se donner du plaisir. Et ces plaisirs font souvent les autres souffrir. Se anpil kè, mete anpil moun an plè. Ou fè li refè li, men pou sa li pa vle fè li. Ou fè li tèlman fè, men tout moun rele twòp pou tè li bliye. Se lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladan. Foli sa ka mete kò ou pou tè kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa kole ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi prè kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi mwen pran plezi mwen, se sèlman sa ki motive m pou m viv lavi mwen pou jodi mwen, pwoblèm mond sa p ap domine mwen. Gen libète ak tèt mwen pou m fè sa m vle san met nan tèt mwen demen yon mal ka rive. M ap jwi lavi m jodi a, file tout fi ki nan vil la, fimen sigarèt, bwè tafya, se sa ki ban mwen lajwa. Feeling pa mwen, se 1 2 3 4 5 6 fi se yo ki fè mwen toujou anvi jwi lavi mwen. Egoyis ou fanm, sa pa wè ak pwoblèm. Epi si yo gen pou mande w, lavi a gen pou l ba w dlo. Se egoyis ou fanm, sa pa wè ak pwoblèm. Epi si yo gen pou mande w, lavi a gen pou l ba w dlo. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi prè kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi prè kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Si w te vo twòp pou latè, m ap di w se pwòp tou w ap fè. Ou konn prensip yo ta deja pa gen mal ou fò pa peye. Si w te kontan pou manje pwa fòk ou dakò bay la pire. Kounye w panse gen jwèt nan sa pita w a di m kòman sa ye. Ou te konprann te ka panse mal nan tout jaden kote w pase. Ou pa t atann t ap rekòlte mal demen la rekòt la rive. Li pa t ap fè sans ou konsa se t ap twòp rans li konsa. Si w te kontan jwi ak sa kounye a fò w tann redevans la. Egoyis ou fanm, sa pa wè ak pwòp je w. Epi si yo gen pou mande w, lavi a gen pou l ba w dlo. Se egoyis ou fanm, sa pa wè ak pwòp je w. Epi si yo gen pou mande w, lavi a gen pou l ba w dlo. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi prè kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi prè kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Ah, lè m t ap jwi lavi m, m pa t janm reflechi ak demen m. Pou mwen, maladi, pale m de Jezi pa t fè m pè. Men kounye a, maladi ap souse san m, fanmi m, zanmi m vle vire do ban m. Lè yo wè se sou mwen mouch ap repoze. Tanpri, tanpri, ban m Jezi avan m mouri, ban m Jezi avan m mouri. Lajenès, pouki se lè n fin jwi lavi n? Pouki se lè n ap soufri nou panse a Jezi Kri? Ou menm zanmi, mwen gen yon sèl bagay pou m di w, mache prese, paske pòt lagras la gen pou l fèmen. Konbyen timoun yo gen nan vin ban mwen rezilta? Suivant! Oh, mèt Balou! Kòman w ye la, Nechen? Ou chita la? E, Nechen, ou mare kabrit la twò long. Li ap rive nan mayi m yo la, talè mwen ki soti redi l la. Men mèt Balou konnen kabrit la apèn fon ti pitit la, m pa vle mare l twò long pou l toufe ti kabrit la. Non, ebyen non, menm si sa fò w kontwole mayi m lan la tou mwen menm. Mèt Balou, monchè, depi lòt jou m ap pase nan bouk la la, m wè m pase devan lekòl la, m pa wè pyès elèv. Kòman sa gen elèv yo pa peye? Monchè, monchè, e mwen pou ta di w sa k ap pase la. Sa k pase? Di m non. Pou m byen di w, se pandan m konn vin nan vakans bò isi a, moun yo konn ap ankouraje m pou m ta fè lekòl la nan bouk la. Paske mwen m toujou ap pale sou sa avèk yo. Yo menm ki fè konnen y ap bo timoun, y ap peye, y ap fè sesi, y ap fè sela. Egal pou yo ankouraje pou lekòl la bagay. Frè m, ou fè lekòl la, moun nan voye timoun nan lekòl la, non sèlman l p ap peye w, e lè l vle l voye timoun nan. Timoun nan vini jan l vle, ou bay inifòm, timoun nan pa p met inifòm pou l vin lekòl la, tankou moun sa yo pa konn bay tele prensip lekòl la menm. E valè kalkile m kalkile pou m wè si m te ka fè yon pwojè nan zòn nan. M sot nan zòn nan m al lavil, se vre. Men èske ou ka ret lavil la, lavil gen tout bagay, men zòn lakay mwen, fòk li evolye. Èske ou ka rete anba lavil, tout sa ou konnen ou rete anba lavil? M rete la dekwa pou moun yo te ka evolye, men se pa sa yo vle. Monchè, se sèl ou menm ki fè sa wi. Valè eksperyans ou fè deyò, kounye a pou wè ou retounen vin bay lakay ou sèvis, sa fè m santi ou renmen lakay ou, ou renmen kote ou sòti. Monchè, bagay yo e konsa yo ye. Ou pa bezwen gen ide dekouraje. Paske, ou konn sa k fè ou pa ka konprann bagay yo, se paske ou pa nan Bondye. Bagay yo pa ale twò vit. Yon bagay w ap fè, tankou pwojè lekòl sa ou pran la. Li ka bon sou ennan, li ka bon sou dezan, sou kenpòt senkan. Men se konsa tou ou te gen dwa pran li bon sou yon mwa. Men, fò w mete, fò gen anpil lafwa nan Bondye. Monchè, ou pa konnen m konn leve devan lekòl la la, m jwenn vye bout bouji, vye kwi, vye bagay devan lekòl la la. E m ap reflechi, pa gen pyès lòt lekòl nan zòn nan pou m ta di se yon lòt lekòl ki ap fè sa. Wèl, lekòl pou mouton, moun yo, se viv yo pa aksepte w viv. M pa wè sa m fè moun. Epi, ki lekòl atò? Yon lekòl, timoun nan vin jan l vle, de grenn timoun ki poko menm gen moun ladan li, sa k ladan l yo pa menm ka peye menm, ou wè moun nan gentan ap fè tout grimas sa yo. Egal, zòn nan p ap janm, p ap janm rive yon kote. Mèt Balou, ou pa konn lèzòm. Ou pa bezwen fè yo anyen non pou yo rayi w. Sa antre nan kè yo menm. Sa vle di sa w ap fè a l ap bon, Satan pa renmen bagay ki bon. Pou yo rayi w. Ou pa bezwen plenyen. Sèl bagay met fwa w nan Bondye epi w ap wè. Pa dekouraje. M swete w gen kouraj epi repran lekòl la ankò. Tout bagay mache. Monchè Rechen, jan m wè ou gen lafwa nan Bondye, poukisa nou pa met ansanm la nou fè yon ti legliz? Konsa nou te ka retire moun yo nan sa yo ye a. Sa w di a monchè, li gen anpil bagay ladan l. Sa w konprann de legliz? Legliz pa vle di pandan ou konn de grenn vèsè ou se pastè pou sa. Epi tou, nenpòt moun pa ka fè legliz. Fòk gen aple, fòk Bondye rele w nan ministè a, e lè sa a, ou ka fè yon legliz. Se pa leve ou wè ou gen de twa moun ki renmen w anndan yon legliz, ou divize yon lòt legliz epi w al pran yon kay, epi w chita w fè yon legliz, w chwazi fè yon legliz. Bondye p ap pran plezi nan legliz sa. Gen lekòl pou sa. Ou sipoze al lekòl pou al pou al etidye pastè, pou al aprann pastè. M bliye kòman ou rele lekòl sa ankò, kòman ou rele, kòman ou di mo sa ankò? Lekòl teyoloji. Trè byen, teyoloji. Wi, tande, Nechen, se nou k gen limyè a, se nou k pou ba yo l. Pa gon pastè k ap sot anba lavil pou vin ba yo l. Mwen menm, se efò sa m fè. Mwen menm, m pa aprann pou pwofesè. Ok. Èske w konprann? Ok. Oh! Hey, hey, hey! Yo Bondye wè l! Yeah! Yeah, yeah, yeah! Yes! Yo Bondye wè l! Yeah, yeah! Hey! E sa, e sa! Hey, ti wè l, yo bro! Yeah, yeah, yeah! Hey! Ti wè l vele aswè a! Mesye o! Yeah, yeah, yeah! Ah, papa! Serye avèk mèt Balou, mèt Balou, mèt klas. Kote sou pa nan ba, ale tande monchè. Ale pa w serye avè w. Ah! M ale tande. Monchè. Oh, pale pa w serye avè w, w ap kanpe fè gou. Se jodi a Ti Rose resi marye wi. Tout nèg ou tande l ap pase, jodi a l resi jwenn youn ki Kounye a w di m ou pa nan bagay moun? Non, tande, tande. Ou wè m prale nan, m pral anwa la nan resepsyon, yo te envite m, m pa t gentan ale bon. E li byen bon. E ben M ale, m ale monchè, ben ok, m ale. Non monchè, ah, ou konnen. Se la pou m manje jodi a. chéri. Kòman w santi w, cheri? M santi m byen. Ou pa pi mal? Ki yo pran kòman santi l la? M enkyè pou ou, cheri. Gade m ap di w pa byen. Yon timoun dekonpoze, tout moun ka dekonpoze. M pa konprann ou menm non. Timoun dekonpoze, ou fou, fou, fou nan lari a, ou pral fè tèt moun cho. Yon sèl pitit la m genyen wi. Sa André Sol ap di m la? Yon sèl pitit ou genyen? M pa gen de, m pa gen twa, yon sèl pitit la m genyen. Tout moun sa pou dekonpoze. Pitit la m endispoze, l pa kwè m. Se nòmalman pou tèt mwen cho. Pou tèt ou cho? M pa konprann sa w ap di la. Ala sa w konn enkyè. Oh oh. Ah, nou konnen tèt mwen ap fè mal. Kisa w ap kenbe pou w la? Oh oh. Ah, manmi. Ou konnen wi, m konnen. Sa w konnen an, sa w konnen, di m sa w konnen an. Paske w pa papa l. Di m sa w konnen an. Oh oh. Paske m pa papa l. Ala sa w konnen papa l. Bon, pa papa. Depi tou piti m ap gade l pou Sèl pitit la m genyen. Oh oh. Ou tande manman w. Oh oh. Kounye a, se pa sa w genyen. Sa m genyen. M ta wè ki sa m genyen. Li lwen menm, sa w di. Mami, pa okipe manmi. Ok, dakò, ok. Pa de pwoblèm. Tèlman ap veye papa m pou m sòti la. Bon, m gen enpresyon l gen dwa vin dèyè m nan la. M te jis vini pou m te ka di w pou eskize m wi, ou konnen papa m li pa janm pran tan, li pa gen lè ke l pa varye. Ou konnen se yon degoutan li ye, li vini l ap vin fè skandal devan lakay ou an, ou pa konprann? Men cheri, m konn kiyès ki papa w, men m pa t panse l te ka fè gwo koze sa. Paske mwen, m sezi wi lè l parèt konsa la. Nèg sa tèlman degoutan, lè l bwè kleren menm se papa li. Non, misye bay pwoblèm vre chè. M konnen, m te gentan, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa tou. M pa bay tèt, paske m gentan konn son moun konsa l ye. Eskize m anpil tanpri, epi eseye pou wè lè w wè l ap pale pou eseye meprize l, pa okipe l. Ou tande sa m di w la? Epi tou sa moun sa yo ye pou ou? Oh, moun sa yo se matant mwen, epi ti mesye w wè a ti kouzen m, epi tonton m wi. Se de moun sa yo m toujou ap pale w la wi. Yo vini pou yo rete? Non, yo pa vin pou yo rete. Se yon pwoblèm yo gen, yo vin eksplike m epi mwen menm pou m pran yo, pou m al mennen yo kote a. Yo ka ale pita oubyen demen si Dye vle. Pa prese. Ou konnen pitit akoz de papa m pa menm gen chans salye w, fè konesans a moun yo. Pa mennen m al wè yo wi. Wi, m ap di yo sa, m ap eskize yo pou ou. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm paske m te deja konn ki moun papa w ye. M pa pran sa pou yon chaj tèlman. M ap mennen m al wè moun yo wi. Men cheri m di w sa, se mwen menm ki di w. M ap mennen w al wè moun yo kanmenm cheri. Men cheri m pap rete paske ou konnen m veye papa m pa vini dèyè m nan. Oh cheri konsa menm dat nou pa wè. Ah cheri ou ka anbrase m mon amour. Non cheri kite m ale. Ah chouchou dat m pa wè w mon amour vini cheri. Cheri m pa vle pou papa m gentan vini. Non ban m di w pandan ou vini la non sou pwofite cheri. Cheri. Sa va. Kòman w ye la? Nou la wi. Bagay mwen menm. Ben, nou la wi. Pa kò vin dèyè la? Non, ou konnen m te anvi wè w, m te vin wè w. Bagay kòb mwen. Wi. Konprann? Se bagay pa fasil non, mesye, konprann? Laj ou gen la, ou ka travay. Kenbe sa nan men w. E pa mete sante m tande, m ba l. Wi, m bay tout moun anndan. Degaje w la, ok? Ok. Ay. Kòman la? Anben, se dòmi w fin dòmi bò isi a vre swa? Ah, tanka, mwen m sanse pa ka ret bò isi a la non mwen. Eh, sa w gen la? Ah, si m te andeyò m t ap jwenn vye la mwen. Apa neve mwen pa janm di m anyen. Ah, men l pa gen nan men l. Ou pa ka, nou pa ka desann vin konsa tou san nou pa di l anyen tou non. Ah, wi. Oh! Malo non. Sa gen vre swa? Malo yo. Apa neve mwen pran mwen mete m la, depi lontan li pa banm bafle. Yo ba w bafle. Men talè la m pral fè jak an bwa fè son kam fon balen la. Ah, konn dat sa. Konn dat sa. Men prèske ou konn bouch ou. Oh, men si m te lakay mwen, m te gentan sou kat lam. Ah, men prèske bò isit pa gen lam non. Antouka, pwoche w. Tande? Talè chak mwen ap vini, tande? Ehe! M wè nou tande! M wè! M wè di gwo nèg la sa tande! Fobo! Gwo nèg la, m wè l di sa! Fobo, Fobo, vin pale w! Fobo, wi! E kounya la, Fobo! M wè tande! Koman sa? Nou wè afè nou nan di an afè an gachèt! Ki bagay li la? M wè di gwo nèg la. Ki sa w te wè la, Fobo? Fobo! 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 Ah! Sa, ah! Ki bò Fobo pral la? Ah! vye femèl sa pou nou la. Non, non, fè. Li gen feblès. Moun k ap fè gato yo di gen feblès. Avèk la bouzen. Gen feblès. Nou la. Mwen fanm fè yo. Fò fè atansyon, wi. Men wi. Avèk la bouzen. Ou kontre avèk papa deyò a? Wi, m kwaze avè l pandan m ap vin la, wi. Ou te wè l? Wi, m wè l. Pandan m ap sòti la, li di li pa gen tan, l ap sòti. Oh. Li pa ba w anyen menm? Wi, li ban m yon ti bagay, wi. Konbyen li ye? M konn ou p ap di m. Wi, pitit mwen, m di sa, papa w gen pwoblèm avèk ou. M pa konn, non, mwen pa. Toujou ap pale, toujou ap pale, di men sa manman w te fè l, men sa manman w te fè l. Sanble manman w te fè l yon bagay ki mal, paske li aji mal avèk ou. Pa wè kòman l ap viv avèk ou la a? Ou pa santi sa? M wè l toujou ap make m, toujou ap pale di avè m. M pa fè paran m anyen. Depi m pa wè l, m toujou chèche wè l. De tout fason, si manman m te fè paran m yon bagay, m panse ke se pa mwen menm pou papa fè peye po kase a, paske mwen menm, se pa mwen ki te fè l bagay la. M pa responsab. Paske m pa konprann anyen, paske tout tan se yon repetisyon, men sa manman w te fè, men sa manman w te fè. De tout fason, ou konn kisa m ap fè pou ou? M ap oblije pran li lwen, vin avèk li prè, karese li, pou m wè si l a ban m yon moso tè nan mòn. Li ka ban m yon moso tè, se sa sèlman mwen ka fè pou ou. Si l vle, m ap karese l, ou pa konprann. Men se tout tan, tout tan se yon repetisyon, men sa manman w te fè, men sa manman w te fè, men sanble manman w te fè l yon gwo bagay, paske rankin nan toujou nan kè l, ou pa konprann. M t ap di w mèsi, li t ap bon wi, men anpil bagay m ka fè, jèn gason m ka travay. Se posiblite ke m pa jwenn, peyi a pa ofri jèn kounye a yon seri de opòtinite pou yo vrèman ekspoze yo, pou yo vrèman montre sa yo ka fè. Malgre tout sa m fè, ou pa konprann mwen, li toujou ap di vagabon m ye, m pa gen anyen m fè ki dwòl. De tout fason, m espere ke gen yon lè ki ka rive li ka konprann mwen. Petèt wi, petèt non. Paske Bondye fè afè l lè l vle. N ap priye, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. N ap priye, men antouka, m ap fè ti pale avèk li, ou konprann, pou m wè si l ase bon ti moso tè. Bon ti moso tè l ap bon toujou, pitit. Ou pa di sa. Ou pa di sa. Hey, gwo mesye! Gwo mesye! Sa gen la? Gwo mesye, m pa di sa. Kisa l ap di a la? Ki bò l fè la? Ki bò la? Gwo mesye. Kiyès ou wè a? M wè li menm avèk tifi gwo mesye a ki ret la a wi. Tifi gwo mesye a, men kisa nou pral fè la? M wè yo figi yo kole wi pa. Ah! Ou wè figi yo kole? E sa nou pral fè la? M ta pral di gwo mesye a sa. Kisa? Ann nou wè. M pa, m pa, m pa, m pa. Men vin bò sa pou fè fèzè. Kisa nou pral fè? Men a bon. Menm lè w te wè moun ap damou doudou. Nan ki bagay sa ou te dwe antre? Tonton, fò, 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 tonton. Mwen, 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 mwen chaple ke w. Mwen chaple ke w. Mwen chaple ke w. Santi nan nwa, santi. Non. Santi. Talè, talè. Tonton, non, non, non. Oh, non, monchè. Ou menm pa nou kò la, ou menm pa nou kò la. Non, matant, se yon timoun li ye. Non, ki fobo sa la? Non, li pa konn sa l ap fè a, se yon timoun li ye. Hey, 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 Fobo. Fobo. Ou wè lè w andeyò, ba lavil, e fè sa w vin fè. Tonton, e timoun li ye, li pa konn sa l ap fè a, tonton. Li pa konn non. Wè, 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 m pa konn sa m ap fè a, vre. Li pa konnen, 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 li pa konnen. Li pa konn sa. Santi nan nwa, santi. Ou santi? Wi. Talè, mwen sizle w. Non. Mwen sizle a. Non, li pa konn sa l ap fè a. Men nèg la la. Tonton, li tèlman pa konn sa l ap fè a, poze l kesyon kisa w sot fè la. Wi, bon, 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 bon. Kisa w sot fè la? Gwo mesye an ta pral di sa. Mwen kisa l ap fè? Gade, si l te konn sa l ap fè a, èske se pa defann l t ap defann li la? Li pa konn sa l ap fè a, se yon timoun li ye, tonton, li pa konn bagay konsa non. Men kilè l abitye ak gwo mesye sa tou li menm? Kilè l abitye ak gwo mesye a? Li pa konnen, li pa konnen. Si l te konn, gade, si l te konn sa l ap fè se. M pa konnen, m pa konnen, m pa. Wi, m pa konnen. Sa fè? Non, fò m mande bwa kanmenm. M pa, m pa, m pa. Chaplèt ou ban m pou m bay nèg la. Pito mete l ajou, pito mete l ajou, pito mete l ajou la mande w padon. Mete l ajou, mete l ajou. Wi, mete l ajou, mete l ajou. Ok, sa pi bon. Sa pi bon. Ok, ok, talè sa pa bwa. W ap fè kwa? W ap liche l, wi? Wi. Wi. W ap liche l. Li pa konn sa l ap fè. Men ok, fè kwa? Fè kwa? pran mwen. Oh. Li pa konn, li pa konn. Li pa konn sa l ap fè a. Li pa konn sa l ap fè a, tonton. Se kon move konsa, tonton. Li pa konn sa l ap fè a. Se kon bagay konsa. Èske se ta kouraj li bagay konsa? Li pa konn, l ap bay pou granmesi. Li pa konn bagay timoun li ye. Si te konn bagay konsa, ou pa t ap fè bagay konsa. Ou wè gwosè m pa k ba w tout gwo kwa sa mwen. Ah, ou pa pliche kwa? Non, on ti kwa pou m ba w. Gade, Fobo, pou pa pran kou, bon kwa, mande padon. Eh, Jacques, mwen gwo gwosè kwa sa pou mwen. Enben, mesye, w ap pran kou a pito? Bon, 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 bon. Enben, bo l non. Ah, bon kwa. Mwen fè on ti kwa pito. Ah, enben, li p ap bo l, li p ap bo l. Enben, granmoun, wè, Fobo. Li p ap bo l. Enben, li chè, li chè. Bo l pou li. Li vle, l vle, l pa vle, zafè l gade l, ou pa konprann. Men toujou mete w nan yon fason ki pwòp. Pa janm fè bagay ki pa bon devan lasosyete. Ou wè jan l ap make w la, avan w mouri l ka bezwen w. Li ka di yon moun, a sa se pitit mwen wi. Men tout tan l ka bezwen w, ou menm kenbe dinite w. Pa janm fè anyen ki pa bon. Pa mache ta, sa w wè lapolis pa vle, pa fè l. Ou konprann? Pa fè nenpòt zanmi. Vye ras sa yo nan lari a fè vye zak, laplipa ladan yo, ou konprann? Pran men w pitit mwen. Yon jou li kapab bezwen w wi. Yon jou la va bezwen w, se konsa lavi a ye. Jodi a gen dwa voye w jete nan rivyè, voye w jete nan fatra, epi demen se l ap ranmase men pou l pran w wi pitit. Men kenbe dinite w, kenbe karaktè w. Konprann se yon jèn gason w ye. Fò w gen dinite. Lè w gon papa l pa vle w, kenbe dinite w devan tande. Manman, manman, manman. Tout fi konn fè yon erè nan lavi yo. Pa gen fi ki pase lavi a pa fè yon erè ladan l. Moun nan gon rankin ki pa janm fini nan li menm. M toujou fè respè m wi. Pardon gason. M pa janm tande moun nan anyen. M toujou kenbe dinite m, m toujou fè respè m paske se jèn m ye. Se sa m di la. Donk se sa ki rive a fòk li te ka rive. De tout fason. Kenbe la lekòl ou, demen si ou ka yon doktè, ou ka yon enjenyè, ou ka yon avoka, ou ka tout bagay, ou pa konprann? Epi aprè y ap tande, oh se pitit mwen, pou ka bagay yo, pitit yo pa okipe nan lari, yo lage yo tankou ze vagabon. Lè timoun sa fè efò demen si vle, ou tande entèl, oh se pitit mwen wi, epi je yo chèch yo pa konn wont. Sèl bagay m di w m ap ede w priye, paske se moun legliz mwen ye, m priye maten, m priye a midi, m priye aswè. Pa gen lè m pa priye. Depi m rele papa anlè a pou w pa gen anyen m pa ka fè non pitit. Yon sèl bagay ede m, m ap priye, m ap ede w priye, pou priyè a moute, pou gras la desann. M ap mande Bondye, Bondye, fè wout la pou ou, fè chemen pou ou kote k pa gen chemen, fè wout kote k pa gen wout pou ou. Epi demen si Dye ve, epi Bondye ka di yon mo nan dosye a pou ou. Tande pitit mwen, pran kouraj. Pa okipe l non. Ok pitit mwen. Ok pitit gason. Ok. M pa niche gwo kwa. Men fè sa w fè a non. Oh! M pa konn wè non, wè swa. Ou pa konn doulè pitit non, wè swa. Èske ou konn doulè pitit? Ou mèt leve, ou mèt leve. Ou konn doulè pitit? Li pa konn anyen, li pa konn anyen. E pa tout dat mwen wè ki la. Ki lòt ki te konn isi a konsa pou te di t ap sibe nan tout kwen an? Monchè, m t ap sizle w. Fò fè yon gwo leson avèk Fobo wi, m pa p tande avèk ou. Se yon timoun li ye. Men wi, yon timoun li ye. Yon timoun. Li pa konn sa l te fè a. E a gwo mesye a nou ta pral di sa. Sa w te pral di l? Sa sa regade w. Pase anndan, pase anndan mwen. E mwen ankò, m ap di gwo mesye a. Kisa? Ok, tann, tann mwen. M pral boule. Ay, mwen ba l vag li. Non! Mwen pa kite, kite, kite. Kite l an repo tonton, li pa konn bagay la. Ba l vag li. Se son timoun ki pa kite l menm wi. Men se li pa konn bagay konsa non. Gade, gade, gade. Gade, ou pa bezwen ba kou ankò. Rache nen djòl li, rache nen djòl li. Non, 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 kite li pa konn bagay konsa. Ou konnen m pa sòti, m pa gen zanmi, se kouche m toujou kouche, m ap panse. Fè efò, fòk ou gen zanmi, se ou pa ka rete si ou pa gen zanmi, fòk ou sòti, fòk ou bay tèt ou distraksyon tou, paske bagay sa yo pou ka retire yo nan lespri w, paske toutotan ke ou kenbe bagay sa yo nan tèt ou la, yo p ap bon pou ou. Wi, dèfwa m konn di l sa wi, m konn fè ti pale avè l. Wi. Bon, ou konnen mòde a pa vle m gen zanmi, li pa vle m sòti tou. Li pa vle w gen zanmi, li pa vle w sòti? Non. Non, fòk ou gen zanmi. Anfèt, se sèlman w ap fè atansyon avèk ki jan de zanmi w ap gen. Kòmsi sèlman ka gade sou aparans moun nan, men fòk ou anvan w fè zanmi avèk yon moun, fòk ou eseye konnen ki jan de moun li ye. Kouzin, pa di sa kouzin. Kouzin sa ou ta kite m al lage nan men yon bann sanzave nan lari a menn. Se pa de sa m ap pale, DJ Feblès. Bon jan di pa kouzin. Depi w wè m kouzin mwen sa frè m, kenenpòt moun ou wè ki antre la, ou konnen se sou bagay ranse w vini frè m. M sanble tjou yon moun pou kouzin mwen an sa frè m. DJ Feblès se pa de sa w ap pale. Non, m pa p ranse non. M ap pale de zanmi pou l genyen, pou l ka kòmsi pale, bay blag, paske pafwa. Oh men pe, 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 n ap pale bagay serye la, Se pou sa kouzin mwen p ap pati. DJ Feblès se pale. Ou mèt pe. Kouzin mwen p ap pati. Kevin, ou wè m di w sa. One, one. Oh, moun Manina. Ou nan lavi sa toujou? Bon papa, rad yo te anpil. Kot manje a? Ah papa, aprè m a fè manje sa pou ou. Oh, mwen m pa bon la, m grangou wi. M pa lo non. E wi, e sa. Kòman ou, a pa depi lòt jou m pa wè Mateli vin la? Woy papa, li sot rele m la wi, li di m l ap vin la. Ah, li rele w? Ah, m gon ti pawòl m te men pale avè w la wi. Sa w ap di konsa la frè, gen de bagay ki rive w, penpòt sa w ta fè l ap toujou ret nan lespri w wi. E mwen ki ta di w jan m santi m wi, e devan m bagay lan te rive wi. Fò w ta imajine, a chak fwa m ke m kouche m ap panse oh anfen. Sa w genyen? Hein? Wè se sa m ap di la, fò w pa tèlman panse ak bagay sa y ap vin. Oh my God! Kounya se yon pwoblèm ou vin ban m la wi pitit, sa ban m pwoblèm la. Se yon timoun ki toujou ap malad. Lè w vin pale pawòl sa avèk li la kounya tousuit l ap tounen malad la ankò la wè. Antre pitit, vin vin al kouche. Oh my God. My God. E patnè sa mwen di a la. Monchè wè nèg sa frè nou nou di pawòl nou. Misye pa vle kite pyès rad nan menm nou menm. Chak li retounen menm se menm. Ti nèg la la avè nèg la pa mete rad avè w monchè. Sa son pwoblèm. Poukisa la? Ou pa wè ta tèt li kouzen. Li fimen tankou moun ki pran pay menm. Sa w di konsa mwen? Sa w di konsa? M ap pale ak kouzen m ap rantre nan pawòl nou. Pa rantre nan pawòl nou. Rantre nan pawòl nou. Tèt li sal. Wi mwen di sa ti manchèt. Oh pitit mwen wi. Oh pitit ou ti manchèt. Oh pitit mwen wi. Gen gwo gason. Oh wi. Yon fason pale avè l wi. Pa kite l ale non. Dayè san m pa vle wè misye menm. San m pa vle wè misye. Ah kouzen m ale. Ok kouzen bon. Di moun yo m ale. Bon al mete w ale. M soti avèk mwen. San m pa vle wè non kouzen. M pa se papa. San m pa vle wè misye. Pa se si misye ta ka soti jodi a la l ta santi m fè m beze. Sa w gen avèk nèg la, sa l fè w? San m pa vle wè nèg tèt trese, ou konnen mwen m pa pran pa nèg sa menm. Ban m di w ti koze menm. Gen moun ki fè tèt trese a, se pou bon plezi, pou fè jènjan. Gen moun ki fè l tou, se pou kòmsi. Gen chak moun fè l pou yon bagay, nèg la gen dwa fè l se pa anyen li te di monchè. Ban m di w sa, gen moun ki gen tèt trese ki pa nan move bagay. Konsa tou gen moun gen dwa ki a chemiz, tèt bagay epi ki move moun. Ou konn bout madanm mwen, ou konn wè jan madanm mwen te ye avè m, depi misye vin nan men madanm mwen pa ret konsa non. Misye koupe manch ou. Kout di Mateli la monchè. Mateli a se yon bon vye nèg wi. Malgre moun yo pa vle fè misye konfyans. Misye se yon bon vye nèg. Mwen m se yon nèg m konte sou li kanmenm. Bon mwen m espere misye ap fè yon bagay pou mwen kanmenm. Tande non, bon, nan, gade, ban m di w yon ti bagay. Ou wè misye? Woule kò w, woule kò w. Bay misye bon jan. La gon bagay, ou konprann, bay misye yon bagay, san peche la, ou konprann. Misye, bay mwen m konte, se sou misye m konte. Tout moun ap woule kò yo pou yo pran bagay, ou konprann. Woule kò w anba misye la, pou nou wè si n a jwenn yon bagay nan men misye. Bay mwen tout espwa m se pou ou li ye. Papa, sa w ap di konsa a? Kòman tout espwa se pou ou a? Sou ou, tout espwa m se sou ou. E sa m di w. E sa fè m di w pa bwè alkòl paske lè w bwè alkòl sa ou deregle. M di w, m di w, ou woule kò nan men Mateli la a pou nou wè sa Mateli a fè pou nou. Anpil moun pa fè l konfyans, jan w wè l la la. Men mwen, m gen espwa sou li. Ou gen espwa sou li. Bon, tèt ou pa bon, papa. Wè, gade pou wè sa k ap fè la. Woule kò w, tout moun ap jwenn yon bagay, nou menm fò nou jwenn yon bagay nan men Mateli. Kou misye vin la a, ou pran pete misye, wè si n a degòje misye la. Enben papa, degaje w pou l bon bagay. O, ou menm, se, a, bon, men, e pa sou ou m jwe? Wi, jan w wè m di w la, tout espwa m se sou ou li ye, degaje w. Epi demele w pou fin lavi a la, e pou al demele w pou yon bagay m pase anba nen mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. TCH, Pitan, Tanbou. Kote tout moun ki pa konn danse mizik sa. Danse vin. fò danse, danse jouk ou bouke. Lè mizik sa lage, pèsonn p ap ret kouche. Paske mizik sa li sòti nan rasin nou. Wi, refren sa ta dwe gide lespri nou. Son tanbou sa dwe fè n sonje valè nou. Pou n sispann bese tèt nou, pou n ka reprann koulè nou. Son lanbi sa dwe fè n rasanble tout fòs nou. Pou n ale bwaze mòn nou, rekiltive jaden nou. Goumen pou ledikasyon, sante ak jistis nou. Fè efò pou n vin jis tou. Ansanm, chantè ak atis nou. Êtes-vous prêts pour danser? Êtes-vous prêts pour chauffer? Êtes-vous prêts pour voler? Chofe, danse, vole. Se Ayisyen nou ye. Nou p ap batay. Se nèg Ginen nou ye. Nou ka travay. Ann jete tout ide k ap fè nou divize. Se Ayisyen nou ye, nou p ap batay. Se Ayisyen nou ye. Nou p ap batay. Se nèg Ginen nou ye. Nou ka travay. Ann jete tout ide k ap fè nou divize. Se Ayisyen nou ye, nou p ap batay. Li bèl, wi. Twa kout tanbou marye ak yon tchatcha. Soufle mwen ap deplase kaka ou pral balanse. Si se vrè Ayisyen ou ye, pa ka balanse. Si se yon ti moun fason nou ye, n ap danse, n ap fè yo sonje nou se peyi twopikal, se pèp ki pi amikal. Mizik fè fòs tout kote lakay nou toujou gen gete wi. Ayiti ou kapab reyalize tout sa ou vle, ipokrizi pou n bay vag reyalite. Don't forget. Alo Romero, n ap fè mizik la li fini. We need to love one another and put our heads together. Don't forget we are brothers and in this we'll go far. We need to love one another and put our heads together. Fòk Gonayiv sispann inonde, fòk Pòtoprens sispann gen tire. Koze kidnapin sa kanpe, an tout moun ka sikile. Fòk Leta bati plis inivèsite, ak plis lekòl pou jèn yo kapab etidye. Fòk Leta kreye travay pou yo, pou mèt peyi a sispann kriye. Don't forget we are brothers. Men ki peyi sa ou soti? Mesye, nèg la voye tout 50 goud li sou mwen, mesye. Mizik nou te fout jwenn. M pral rele mèt. Men, nonm sa arivist, mesye. Li piti, li piti. Sa ou fout enbesil twòp. Fè bagay la pou mwen. Non, fè bagay la pou mwen. Fè ba, fè ba, fè ba. Fè bagay la pou mwen. Talè, talè. Ou konnen, ou konnen. Peyizan, se pa nou. Si nou vini nan kanton an, si gon ti mizik, zman, paske se nou menm ki pou Sa pa peyizan. Sa e moun fou yo ye. Sa e moun fou yo ye. Sa pa peyizan. San ou a, san ou a, nou p ap ka manje. Sa pa peyizan. San ou a, lanati p ap ka. Sa e moun fou k ap bagay. Gade, ou pa yo wi. Men yo wi. Lè yo fin ba nou pa manje, fò nou ba yo yon ti bagay. Mesye, nou vle mizik la? Nou pa non, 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 pa nan mizik la. Non, pa nan mizik la. Non, non, non. Ann wè. Ann wè. Ale, tande, m ale. Nou pa fè l wont, nan. Mesye. Bann moun fou. Mwen menm fè mizik mouche a matè. Fèmen. Fèmen, wi. Mesye, arivis sa, monchè. Kot mizik la? Sa fini. Sa fini. N ap aranje sa. N ap aranje sa. N ap aranje sa nan kanton an. M ap vini yon gwo mizik. Men wi. Sa gen lè pa janm chanje rayon sou li. Bon, si nonm sa te ka achte mizik menm. Mesye, bon pou djaz nou genyen lakay nou mesye. Mezanmi, hein? Kote nou danse mazenga nou, lakay la. Bèl fasil. Lòt nonm nan pi bon, wi. Hein, ki lòt nonm? Sa tèt won an. Tèt won an? Wi. Ah, ok. Se on nonm konpletan li ye. Wi. Hein. Nonm sa, bon, se on de twa sis menm. Ki sa k ap fè? Se pa sa. Ou pa tande, Ah, men la, pa la. m ap chache w la, vin al keyi yon ti mango pou mwen la. Bagay mango la, sa, chita m chita la, mango, mango pa m ye, m pa ka gen mango, mango pou m mache. Mwen m pa ka monte mango pou m mache non. M pa konn si w renmen m cheri. Si m renmen w, ou konnen m pral avè w. Anben, ou pa la, m pa konn si w renmen m cheri, si w renmen m, m ap renmen tou cheri. Si m renmen w, w ap keyi mango a pou mwen. Oh, poutèt yon grenn mango pou m al renmen avè w, kote m pral avè w? Bon, dakò cheri, si w wè, men si m pa te renmen w, m pa pral avè w. Paske renmen m renmen w cheri fè m pa al avè w. Vin al keyi ti mango a mwen avèk bagay sa w ap di m nan la, m pa konn sa w ap di m nan la non mwen. Mango menm ta fè de mango m te gen manje, m pa t wè w nan menm kanpe la, m kanpe la. M pa gen ta fè la, m wè w cheri, men m pa konn si w renmen m cheri. Ki bagay ou renmen m? Poutèt yon grenn mango m mande w la m pral renmen avè w la? Non, sou tè m ye wi, sou tè m ye wi, mwen sou tè m ye. Kite mele m avèk tè w la. M mande w yon grenn mango, si w ka ban m grenn mango a, ban m grenn mango a. Ou renmen m. Kote m pral avè w? M gen bannann, m gen mango, m gen Kite mele m, ou gen bannann, ou gen mango, ou gen la. Men cheri, ou pa wè yo anpil, ou pa wè bagay la cheri. Tè pa m te ye wi, tè papa m te ye, papa m mouri, mwen ki pran tè a cheri. Ou menm ki pran tè a, paske m mande w grenn mango a pou m renmen avè w, kote m pral avè w? Bon cheri, ou pa ka fache, ou pa ka fache. Kote m pral avè w m di w? Poukisa w ale a, poukisa w ale a? Si w ka ban m grenn mango a, m mande w grenn mango a, ban m grenn mango a, w ap vin pale m de renmen, kote m pral avè w? Ou ka fè ti kanpe la, ou pa al toujou, ou pa vre? Non, sa m te gen pou m di avè w. Poukisa w ale a, ou fache w ale? M gi avè l ale. Se yon bèl cheve m gen tèt mwen, m gen yon bèl cheve nan tèt mwen, m pa konn poukisa fè sa. Anben cheri, ok, men zafè, zafè, m ale ale m cheri. M pa konn poukisa, paske menm mwen cheri, zafè, an bon zafè, cheri, m ale ale. Anfèt, ou konnen nan lavi, e gen tout bagay ki ka rive. E lè yo rive, fòk ou gen kouraj pou pran yo. Men gen timoun tou ki pa ka andire pwoblèm sa yo. Donk, memwa yo an ti jan fèb, donk lè yo ap pasyone, y ap pasyone, sa ka mennen yo ale pi lwen. Donk, sa m ta konseye w, dèfwa, fòk kite l al pran, fè ti sòti pou ke li kapab eseye bliye. Paske mwen menm, depi lè aksidan, ou konn aksidan an te rive devan l. Donk mwen menm, depi lè aksidan an, e se paske m gen matirite ki fè m ka kanpe la toujou. Donk men li menm, li pa kapab. Donk se ou k pou ede l, se mwen k pou ede l. Epi avèk kèk zanmi ki kapab ba l kèk bon ti konsèy. Epi dèfwa, kite l al fè yon ti, pran ti plezi l, ale nan ti anbyans jisteman pou l kapab eseye bliye, konprann sa k te pase pou ke li kapab revini avèk li menm epi pou tout bagay mache. Ok. Bon, ok, Mateli, m k ap konprann. M konprann sa, men, elas, ki zanmi m pral fè la? Bon, lari a, m wè eta lari a ye, sa fè m mal, paske mwen menm lè m te jèn fi, sa m wè jèn fi ap fè kounye a, monchè, sa bay pwoblèm. Kounye a, fè l sòti, yon ti zanmi, fè l sòti, ok, pran lari a, vire, tounen. Tout jounen, medam yo se yon pwoblèm tout nan tout lajounen se klèb. Bon kounye a lè m ba l yon zanmi pou l sòti la kounye a l pral deraye paske medam yo pa tande paran yo, paran yo mèt pale avèk yo, yo pa fè sa, yo pa fè sa, yo fè sa yo vle, yo antre lè yo vle, sòti lè yo vle. Non, se pa vre. M pa ka gon sèl pitit fi a m al fè zanmi Se pa tout lè fwa bagay yo jan yo ye. Bon lè l sòti avèk li se yo pral ba l move konsèy, kounye a kounye a m pral pèdi l, bon kounye a m pa gen pitit, kounye a pitit mwen byen respekte m. Depi l pran lari avèk jèn fi sa yo la, bon. Li derape. Ya, m konprann li wi. Men, se tonton l m ye. M pa kwè m ka ba w move konsèy pou li. Nou pa di nou pral lage l nan mitan yon bann kalite zanmi men, gen chwa zanmi ke l ka fè nou ka aksepte. Genyen tou, nou pap ka aksepte. Ou konprann? Mwen menm si m ta wè l nan lari a gen de zanmi m wè, m ap deja pran l epi m ap deja di l sa a pa bon pou li. Men anfèt, fò nou chèche yon mwayen pou nou ede l. M pa ka konprann sa. Medam yo ap mache sou moun toutouni. Medam yo bese sèlman wè tout pati kò yo. Ooh sa fè m mal. Paske lontan lè m te timoun, menm lè m pral lekòl, inifòm mwen jis sou pla pye m. Jiskaprezan, san an toujou nan mwen menm. Depi m pa met yon jip, depi l pa long, m pa ka pran lari avèk li. Men kounye a w gen yon timoun konsa. Wal lage l bay zanmi. An fwa pèdi. Bon, sè m nan pa gen pwoblèm donk n ap rezoud tout pwoblèm paske fòk nou ede. Bon, m p ap twò rete non. Ou konnen, gen kèk bagay pou m regle. Donk, n ap ankò ki vini. Non, ki vini, nou konnen. Bagay yo anpil. Ou konprann cheri. Donk, kenbe la. Tande manman w wi. Se. Bon, Wi, se sa. Bon, ki kalite moun bay sa? Kote yo jwenn ti rasta sa? Oh, oh, chak jou ap pale manman. Manman pa menm konnen yo menm non. Vin ranmase yo, vin nan kay la la. Pa ban m. M konnen depi yon bagay rive la, se la y ap vini anvan. Men non, sa fè m pi mal la. Tout lasent jounen rad mwen, misye pa vle kite rad mwen an repo non. Sa w di? Rad mwen konnen, tout lasent jounen l ap mete rad mwen. Fin mete rad mwen, sa fè m pi mal la. Lòt jou, m ap pale avè l wi, matant mwen pran pou l bezwen pou l joure m pou l ankò wi. Li ale pou l kouri sou mwen poutèt rad mwen wi. Oh! Enben gen dezòd nan kay la mezanmi. Tonton sa fè m pi mal la, li annik rad li te mete lòt jou a. Lè m parèt devan kabann mwen, ki bò m jwenn li devan, a, sou kabann nan m voye l. Rad yo tou siye wi. M ap pale matant mwen, matant mwen pa vle koute non. Lè fini sa fè m pi mal la, lè fini sa fè m pi mal la, matant mwen gen yon tifi l ap revle anndan. Bon poukisa tout bagay sa yo? Ti gason se pwoblèm li gen nan mòn li vin jwenn granmoun nan la. M kenbe l la pou 2 3 jou. Rayisab ou pa vle wè l andedan tout 3 konnen ou vle l andedan. Mwen m te gentan di matant mwen tonton vini m Lè w ap di l tèt rasta tèt trese tèt pou a. Se tout moun ki rasta tèt trese tèt pou. Mwen m te di m ta pote m tonton vini m pote Se tout moun ki trese tèt yo ki move moun nan lari a. Ou pa wè trese tèt la ou pa wè se yon mòd li ye. I kiyès? Pitit ti manchèt wi. Oh pitit ti manchèt. Wi ti manchèt. Oh ti manchèt gentan gen gwo pitit gason sa a. Wi pitit ti manchèt. Mezanmi tèt chaje. M gen moun k ap ret tann mwen. M ap vin regle sa. E m ap regle tout bagay. Tande madanm. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen fache. Donk mwen menm m ap vini m ap regle sa. Tande nyès mwen. Ok. Pa gen pwoblèm non. Pa bezwen fè twòp bouyay, donk tou sa. Enben ok se pa Ok. Bye bye. Ok. Oh! Sa k pase? Nou la? Monchè, e m tande anpil bagay. E pandan m vin la, monchè, sa m ta di, daprè sa m tande yo, m pa ta bezwen di, stil sa a se yon stil m pa ta twò renmen sa pou ou non, pou ta bagay, paske lavil la, e si gon zak ki fèt, monchè m p ap ba w manti, nenpòt patwouy k ap pase, depi yo jwenn ou, y ap pran w. E w ap pran pil baton. E lè m sot nan lari an, mwen pran yon gade m tou. A, paske stil sa a, li gen sinifikasyon l, men pou moun ki kwè ladan l. Men ou menm, ou gen dwa fè l, ou pa konn poukisa w fè l. Monchè, sèl konsèy m ta ba w, m konnen w ap renmen l anpil, se yon sakrifis ke w ap fè. Men fè l pou bonè Ti manchèt, paske gen anpil imilyasyon ke l ka pran akoz de sa, e anpil moun gen dwa pa kwè nan ou. E ou gen dwa se yon bon ti gason, ou gen dwa se yon timoun janti, men kanmenm, avèk stil sa a, li ka mennen w lwen. Monchè, m ta swete w pa pran kout baton lapolis, e m ta swete ke lè yo wè w nan lari a pou yo wè se pitit On malerèz ki gen dignite. Ok epi gade. Lè m sot nan lari a, m toujou anpil moun ap gade m genlè poutèt sa. Bon, enben se sa wi. Donk ou menm ou panse jènjan w jènjan pou sa. Epi sa k dèyè tèt ou a ou pa konnen. Sa k ap mare dèyè do w la ou pa konnen. Donk degaje w, fè sakrifis la, retire l. Epi lè m pati. Menm lè sa m gen la, m ap vin avèk kèk mayo pou ak kèk djin, avèk yon vye tenis, menm si l pa kòdyòk. Epi lè m pati, m ap fè sa pou ti manchèt. Ok? Dakò, monpè. Ok, ok, ok. Ah, Sony. Ah. Lage, lage, lage. Ah, lage. Lage m. Ah, sa gen la? Mezanmi se la nou mete fen. Bye bye. En plein cœur d'une vie déjà maudite, au mystère de cette vie incompris, il décide de se donner du plaisir, et ces plaisirs font souvent les autres souffrir. Blese anpil kè, mete anpil moun an plè. Li fè li refè li, men pou sa li pa vre fè li fè li tèlman fè men tout moun rele twòp pou tè li bliye. se sèlman sa ki motive m pou m viv lavi mwen, pou jodi mwen, pwoblèm mond sa p ap domine m. Mwen gen libète ak tèt mwen pou m fè sa m vle san met nan tèt mwen demen yon mal ka rive. M ap jwi lavi m jodi a, file tout fi ki nan vil la, fimen sigarèt, bwè tafya, se sa ki ban mwen lajwa, feeling pa mwen, se 1 2 3 4 5 6 fi.